Amis de partout, bonjou, bonswa, non pa m se Jean Claude Vivens e byenvni nan katriyèm edisyon emisyon Nasyon Kreyòl ki se premyè sòti nou pou le mwa de mas 2025. Le mwa de mas ki kòmanse dabò ke m kapab di nou mouvmante, Kar an Ayiti nou konnen ke y ap tire nan moman an, bandi yo bay anpil pwoblèm, yo fè anpil moun deplase kite kay kote yo te rete, e nou wè tou ke pou la premyè fwa leta ayisyen reyisi fè yon atak miskle sou bandi yo ki koz ke genyen enkyetid nan kan bandi yo jiskaske Barbecue li menm li deklare a laprès ke li gen 16 antèman l pou l fè. Bravo leta peyi m, bravo lame dayiti, bravo lapolis ayisyèn ki finalman fè yon gwo kou. Yon gwo kou ke Guerrier Henri li menm li klase de pa de bwa kale men de kale bwa paske finalman leta ayisyen miskle montre ke li sou batay tout bon vre e li ekipe pou l goumen avèk bandi yo. Mwen menm pou konte kote pa mwen, Mwen santi ke sa fè m mal lè m ap gade Pòtoprens nan eta Pòtoprens vini. Pòtoprens ke m te konsidere, ke m te konn wè lontan, ki te yon bèl jèn fi, jodi a lè m gade l, mwen wè kankou m ta dwe se yon ti granmoun k ap pipi sou li ki nan nursing home. Pòtoprens, yon vil ki sanble l gen kansè, se sa Pòtoprens sanble. Nan yon emisyon m te fè sou Kanada, La Musique au Créneau, m te kouvri pou Jean Gardy Vincent, e m te pale de fatra e flè, misye te di ke m ale un peu trop fort. Li te estime ke m ale, ke m ale un peu trop fort. Men mwen menm, an repons, m toujou di ke se nan pa ale fò ki koz ke nou depase par les événements. Jodi a, vrèman, nou ka di ke nou depase par les événements. M ap repete sa m te di yo. Lè m te piti, m sonje touris te konn ap antre nan peyi a. M sonje lè w al Bisantnè, te gen jèdo, e w te kapab wè bèl flè. Lè w te monte Channmas, ou te jwenn bèl flè, jiskaske te gen yon djòb ki te rele enspektè dè flè. Duvalier te fè kanaval dè flè, premye kanaval dè flè la, pran nòt nan sa m ap di a, an 1967, se te pou t selebre 60èm anivèsè li, kar Duvalier te fèt an 1907. Jean-Claude Duvalier pral fè kanaval dè flè li menm tou an 1972 pou fè pa l nan 2 jiyè, epi li reprann li ankò an 1973. Wi, 74, 75 yo, te gen kanaval dè flè toujou. Men, nou vin jwenn ke Martelly li menm vin fè yon kanaval dè flè an souveni de sa l sonje Duvalier te konn fè, men sa l te fè a vrèman se yon kanaval sou fatra. Donk li pa kanaval dè flè, se kanaval dè fatra m ta rele l mwen menm. E se sa m te di. Paske se nan mache nan mitan fatra ki koz ke se fatra k nan zo bra tèt nou tou lè n ap reflechi nan peyi a. Ou pa ka repwoche yon timoun ki leve nan fatra, k ap mache nan fatra pou l al lekòl, pou ale retou. Donk, li p ap janm kapab wè Ayiti ke nou menm nou te konnen bèl grenn fanm nan, se ti granmoun k ap pipi sou li al konnen, se vil ki gen kansè la al konnen. Antretan, pandan peyi a konsa, n ap di w tou ke, lè m di gen 2 Ayiti an, antretan, Okap Ayisyen, kanaval, Lèkay, kanaval, Jakmèl, kanaval, Fò Libète, kanaval, Pòdepè, kanaval. Moun yo nan lari ap danse, bann madigra pran lari, tanbou ap bat, moun yo ap fete nòmalman, kòmsi rien n'était. Si gouvènman Trump lan ta gade sa, li ta di, a, pwoblèm peyi sa pa gen pwoblèm imanitè. Men tou, lè l ta gade sa bandi ap fè, kote y ap boule moun nan lari, kote y ap boule ti bebe, li ta wè vrèman vre, wi, nou gen pwoblèm imanitè. Donk, gen 2 Ayiti. E mwen menm lè m sonje, lè m te konn al pase vakans tou resamman la, m te konn monte kote m t abite Fontamara, m te konn pase kote magazen nou te ye sou Gran Ri, m te konn al vizite kote tant mwen yo t abite, swa nan Riyèl Wa, oubyen nan Ba Petchoz, oubyen nan zòn Plas Jeremi. M te konn ale Nazon, kay bèlsè m, men de nos jours, menm kay Nazon sa a, yo tire sou li, yo tire sou baryè, yo tire sou kay la, jiskaske fanmiy nan oblije deplase, sa k monte Petyonvil, sa k al Dèlma, yo gaye tout kote. Poukisa bandi k ap rann lavi moun difisil? Men, si nou wè ke Leta ayisyen fè yon efò sèjousi, nou bat bravo pou yo, nou ta swete ke lòd la vrèman li retabli. Se sa nou swete nan Nasyon Kreyòl. New York, On Saturday, March 29th, Jazz Enterprise presents the 20th annual La Nuit des Jeunes, performing live, Zafem. Se pa chans, se pasyans. The band that electrified the HMI will be performing live. It's HMI favorite duo, Cadillac and Bedjine. Chak fwa nou chante, nou toujou fè. Cadillac and Bedjine, along with Vanessa Desiree. Also, Classique. 'Cause I'm still in love. Get ready for Vibe. The 20th annual La Nuit des Jeunes, Saturday, March 29th, inside of Amazura. Music by DJ Heavy, DJ Joubert, and DJ Super Duke. Hosted by Tico Amon. Admission is $70 in advance. Doors will open at 9 p.m. sharp. Tickets are on sale at eventbrite.com or log on to jazzenterpriseevents.com. For info and VIP packages, call 347-203-2020 or 347-351-3186. Menm jan m te di nou, gen de Ayiti, an, enben nou kapab di tou gen de dyaspora. Dyaspora a, gen ladan l yon seri de moun ki kite peyi Dayiti, k ap reflechi a kay yo yo kite, kay yo yo pèdi, biznis yo yo kite, biznis yo yo pèdi, timoun yo kite dèyè, manman yo kite dèyè, paran yo kite dèyè, manman papa yo kite dèyè, frè e sè, y ap reflechi, y ap travay di pou yo voye kòb ann Ayiti pou moun sa yo kapab kontinye sibziste nan moman difisil. Moun sa a, lè w envite l nan yon pwogram, li di w sa pa enterese l, li pa soti. Nou jwenn ekip moun sa yo depi 1986, gen moun konsa, akoz de peyi. Fò m di nou byen anvan 1986, tout moun te sou fete. Men apre 86, gen ekip moun ki pa sou fete paske yo wè peyi a kraze nan men yo. Sa touche yo. Men nou menm operatè kiltirèl, nou toujou di li, si vrèman nou te kapab di depi 1986 ou pa soti, enben, ou pa ka repwoche yon lòt ki di li menm, kòm li travay di a, fò l fè yon ti soti, fò l pran lwazi, fò l fete. Ou pa ka di l pou li menm tou, lavi s'immobilise. Non, ou pa ka imobilize lavi l. Li menm tou l kapab soti. Se konsa nou te wè yon lòt operatè kiltirèl mizisyen, la fòmasyon Ekip te al jwe an Giyàn. Kote yo fè kanaval nòmal, si an Ayiti pa gen kanaval, men kanaval la, li fèt Trinidad, li fèt New Orleans, li fèt Brezil. Se nou menm akoz de pwoblèm pa nou, pa gen kanaval Pòtoprens. E nou wè li fèt an Ayiti. M sot site tout kote gen kanaval an Ayiti. Kanaval, m toujou esplike nou li, carnevale se yon fèt ki tonbe nan kalandriye legliz katolik. Menm jan Pak, menm jan e fèt dè mò, menm jan Nowèl, tout tonbe nan kalandriye a. Ok? All Saints Day, tout tonbe nan kalandriye a. Ok? E Latousen, kijan ankò, fèt dè wa, tout fè pati de kalandriye legliz katolik la. Donk, vle l pa vle l, dat la ap rive kanmenm, mèkredi desann la ap rive kanmenm. Ok? Donk ki fè, ou pa ka anpeche moun nan selebre sa a tou. Ok? Donk m di li, an Giyàn, e ekip te soti, nan Lido Haiti, ekip te jwe tou ankò, avèk T-Vice, avèk Tony Mix. Nan pwogram sa a, nou wè Roberto a Shabba deklare yon rekonsilyasyon. Mesye, m ap di nou manti. M byen avèk nou tou lè de, pa t janm te gen fache. Nèg sa yo m ap di nou, se de bon zanmi yo ye. Ok? De bon zanmi, pa t janm te gen fache ant Roberto avèk Shabba. Se sinema k ap fèt, se teyat k ap fèt. Ok? Mwen menm Jean-Claude Evens ki di nou sa. Donk pou n kontinye, e wikenn nan te gen tou aktivite kote ke aktivite te reprann nan FIU. Nan FIU, Rara Lakay te mete anbyans, ok? Anpil anbyans Rara Lakay te mete. Te genyen tou 2 match foutbòl. Epi lè fòmasyon Gabèl, Klass, Bedjine Kadilak, epi avèk atis Tony Mix, yo te mete anpil anbyans. Fò m di nou byen, o debi, si n ap gade repòtaj, n ap wè ke moun yo di ke, a, pa gen, pa t gen moun nan pwogram nan. Wi, an efè, o debi, pandan match yo, m te byen sezi menm pou m te di, o, premyè joune, Madan Gougous, epi pa gen ase moun konsa. Men, tout bagay ta pral chanje nan aswè nèt. Se kòmsi m ta di w pèp la, avèk tout enkyetid li an, li t ap tann li fè nwa pou l te soti. Donk, match yo pa t gen anpil moun, se vre, men, konsè la, lè Klass kòmanse jwe, te chaje moun anndan. E moun ki t avè mwen yo, m te di yo sa, m te di yo pa bezwen pè. Moun yo p ap soti bonè, men pral vin gen anpil moun nan konsè la. E kòm n ap gade imaj yo la, nou kapab wè vre, te gen anpil moun ki te soti nan pou Madan Gougou sa. Yon remak ke nou fè tou, nou remake ke yo te gen ane sa a, yon seksyon VIP ki pa t konn fèt avan. Yon seksyon VIP. Men, Antretan, e m ap di nou byen ke djaz yo te byen depoze e m ap envite nou swiv repòtaj Coach Kenol lan sou di premye dimanch Madan Grogos la. 2 match, 2 bèl match, ann pati avèk premye match la ki te debite. Ekip Ans Wouj la ki t ap jwe kont ekip Soccer Sacha. Fò n di ke match sa solde pa 2 buts à 1 an favè de ekip Soccer Sacha ki vini tou fe tou flam pou ke li te make 3 pwen an e ekip Ans Wouj la jwe tout posib pou yo te achte match nul la, men yon ekip Soccer Sacha ki te bokou pli detèmine pou l te ranpòte 3 pwen sa, sitou se te premye match yo nan konpetisyon sa e se te premye patisipasyon yo tou nan Madan Gros Haiti Cup. Apre match sa, nou te fè yon pale avèk coach Frero, li menm ki pral ba nou enpresyon l apre defèt li nan match sa fas a ekip Soccer Chacha. Coach Frero. Premye match, premye defèt, coach Frero, 2 a 1. Kisa ki enpresyon apre match la? Sa k pase menm? Bon, se sa ki lavi. Sa vle di premye kout baton, pa vle di ke ou fini pou sa. Sa vle di nou fè yon premye defèt, nou pral aprann de erè nou, epi pou nou avanse. Paske si nou ka pran 78 Arjantin pèdi premye match li, li chanpyon. An 2022 Arjantin pèdi premye match li, e menm skò sa a tou. Arjantin chanpyon. Sa pa vle di nou pa ka chanpyon tou. E nou pran premye defèt. N ap al nou aprann de erè nou la, epi pou nou ogmante fòs nou, pou nou vin jwe, pou nou fè 2 viktwa, pou nou kalifye. Men selon ou menm, èske ekip la, e la n ap pale de Soccer Chacha, li ta siperyè ekip ou a? Èske m ka di wi? M pa ka di non, men ekip ki genyen an, kèlkeswa mwayen an, li siperyè paske li gen 3 pwen. Ke w vle l, ke w pa vle l. Li gen 3 pwen, m felisite yo tou. Yo gen avni e yo gen anbisyon tou. Menm jan mwen menm gen anbisyon, yo genyen l tou. Men m felisite advèsè lan e yon trè bon match. E Coach Frero, e dezyèm match ou a, se pral pratikman final nan gwoup la. Paske jan w sot di a, se vre, sa pa vle di ke ou pèdi chanpyona a, men ou konnen ke nan dezyèm match la, ou pa gen dwa a lerè sèt fwa si. Wè, m konnen sa, m pa gen dwa a lerè, nou pral nou aprann de tout erè nou, epi pou nou avanse. Pou nou avanse nan chanpyona. Kèlkeswa ekip li ta, ekip la vin la li gen yon anbisyon, mwen menm menm jan mwen m gen anbisyon tou pou m avanse pou pi devan nan chanpyona. On mesaj pou fanatik yo. M ap mande tout fanatik Answouj yo vin sipòte ekip la, ekip la bezwen nou, ekip la renmen nou, ekip la ap fè yon bon travay nan Florida e m felisite tout, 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 tout manm Madan Gougous la pandan 25 ane, e se pa fasil, sitou tout tan yo tout tan ap kritike nou kòm ayisyen nou pa janm fè anyen ki bon. Sa a ya felisite. 25 ane, demi syèk, se a felisite coach Kenol. Dakò, mèsi frero. Mèsi, mèsi anpil bòn sezon. Pa la swit, nou te fè yon pale tou avèk coach Beaulieu, li menm ki t ap pale de satisfaksyon li apre bèl viktwa sa ke li ranpòte nan match la. E se te premye match yo fas a ekip Ans Wouj la. Ebyen, n kapab di ke misye vini tou, an ap pale de coach Beaulieu ki pale nou de anbisyon l nan konpetisyon sa. Ann al koute reyaksyon coach Beaulieu. Coach Beaulieu, premye match, premye viktwa, e enpresyon apre match la. Bon, nou, ok, tout moun konnen depi nou patisipe nan chanpyona, se pou chanpyon. Plizyè ane nou patisipe, nou pa fè bèl figi, men ane sa nou vle fè, nou vle chanje bagay yo. E èske ou satisfè kanmenm de viktwa, de tout efektif ou a? Bon, kanmenm, kanmenm, malgre yon preparasyon, nou satisfè kanmenm. Konprann? Donk, next match, n ap vin pou bèl figi. Ki chans ou wè apre tiraj osò nan gwoup la? E se prezidan ki te patisipe nan tiraj la. Se premye fwa m patisipe nan chanpyona a tou. Bon, m ap fè konesans avèk chanpyona a. Epi pou n wè sa n ka fè. On mesaj pou fanatik Soccer Chacha yo. Sipòte ekip la jiska lafen. Dakò, mèsi coach. Mèsi, ok. Sa a se te premye match nan lansman 25 èm edisyon Madan Groups Haiti Cup. Kounye a nou pral antre nan dezyèm match la e jan n ap gade l la, se 2 ekip yo, ekip Solèy Leve ki pratikman se vis chanpyon ane pase nan chanpyona Madan Gougous la, n ap sonje sa ke l te tonbe fas a ekip Island United la. Enben ekip Solèy Leve a fas avèk yon lòt ekip ki pral la premye patisipasyon yo, Agape United. Enben se te yon match ki te trè ouvè ant ekip Solèy Leve a fas a ekip Agape United. Sitou, Solèy Leve te deja konnen ekip Soccer Chacha make 3 pwen, li te enpòtan li menm pou ke yo menm tou yo te make 3 pwen. De mèm pou ekip Agape a ki te deja konn rezilta, sa vle di ke se te yon match ki te genyen yon enpòtans kapital pou 2 ekip yo. Enben, se yon skò flèv ke ekip Solèy Leve a ranpòte l 8 gòl a 1. Bravo a Doktè Laurent, coach Laurent, li menm ki fè yon bèl viktwa avèk ekip li, ki tou montre anbisyon l tou pou konpetisyon sa ki byen demare fas a ekip Agape United la, 8 gòl a 1. Fò n di w ke aprè match sa a, se pa t sèlman match sa ki te genyen, fò n di w ke te genyen pati mizikal la, se pou nan kad a premye jounen an, enben se Gabèl, jan n ap gade l la, se Gabèl ki t ap bay yon bèl prestasyon devan yon sipèb piblik ki te fè deplasman nan kad a premye jounen an. N ap envite w tande yon ekstrè de Gabèl, kòman sa te ye pou Gabèl nan bèl pèfòmans ke l t ap fè yè dimanch nan FIU a. Gabèl, se te pral tou pa e Klass des Baby avèk le maestro Richie ainsi que Pipo, yo menm ki t ap kreye anbyans pa yo. N ap envite w gade yon ekstrè tou kòman sa te ye pou le groupe Klass. Nou pa fatige. Fè m tande nou, fè m tande. Nou pa fatige. Pi fò, pi fò. Nou pa fatige. Gade, si n pa fatige, si n pa fatige, tout sa m fè nou fè l. Si n pa fatige, tout sa m fè nou fè l. Ok? Tout sa m fè nou fè l. Swiv mwen. Tout moun nan kay la, tout moun nan kay la. Ah! To the left, to the right, à gauche, à droite, to the left, to the right. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Nou pa konprann. Kòmsi e gwoup moun devan k ap fete sèlman. Moun dèyè yo nou fatige? Non, moun devan yo nou pa bezwen reponn paske nou deja reponn deja. Moun dèyè nou fatige? Moun dèyè yo nou fatige? Enben si n pa fatige, tout sa m fè nou fè l. Tout sa m fè nou fè l. Tout sa m fè nou fè l. Ah! To the left, to the right, à gauche, à droite, to the left, to the right, à gauche, à droite, to the left, to the right, à gauche, à droite, to the left, to the right. Epi si n pa fatige, tout moun nan pozisyon. E san pli tarde, se te pral Bedjine Kadilak, Bedjine Kadilak, le chouchou de Miami, m kapab di ke duo sa k ap mache trè byen e n ap envite w gade yo menm tou kòman sa te ye pou yo menm nan FIU, Bedjine Kadilak. E pou klotire sware a, vrèman, se te le chouchou, le clou de la soirée, yon Tony Mix tou fe tou flam ki te gate piblik la, e piblik la te vrèman pran, t ap pran anbyans li avèk ekselan DJ sa, Tony Mix. N ap envite w gade tou yon ekstrè kòman sa te ye nan FIU avèk Tony Mix. Talè. Hein? Oh. Konbyen moun k ap tann djaz sa la avè m? Relax tempo pa fè tèt cho. A mekòp ou san mekòp, kòman w ap pran l? A lachiz ou san lachiz, kòman w ap pran l? E nou k ap mennen, e nou k ap fè koze. Epi tèt frèt. Relax. Bon, nan bat men pou tèt nou. Nou pa pè ice. Nou pa pè siwo. Aswè a la, bwa kale cheri. M ap lese w konnen ke Coach Kenol, li gen emisyon ni ki rele Coach Kenol Production nan paj YouTube li. Abone a chanèl la. Se le carnet sportif de Coach Kenol. Se mwen menm ki edite carnet sportif de Coach Kenol la. Ou kapab wè li, pa bliye abone a paj Coach Kenol la, carnet sportif de Coach Kenol. Lòtrejou, m ap woule sou 441 nan nan dekapotab mwen, epi m pran yon sant pate m pa konn abitye pran nan Lauderhill. Monchè, m oblije ralanti pou m lokalize boulanje sa a k ap ban m rale mennen vini sa a. Epi m gade m wè yon pakèt moun ki kanpe nan 24 43 ap gade, m oblije mande tèt mwen, men èske moun sa yo pa janm wè yon tonton rilaks nan dekapotab li? Bon, ou konnen moun yo pa t menm sou bò m. Se yon prezidan k de pasaj nan peyi a ki deside si pou l manje pate ayisyen, se nan labekri pou l kuit. Pate vyann, poulè, mori, kwasan, pen bagèt, pen tranche, pen kreyòl, pen janbon, biskwit sèk, bonbon lanmidon, bonbon siwo, konparèt, lang bèf, akasan ak limonad ti cheri, eksetera. Bon, si w te konn al jis Pembroke Road, koulye a labekri nan 24 43 North State Road 7, Lauderhill. Labekri nimewo 2, se menm ti bagay la. Pwodui bon kalite ak anpil koutwazi. Kidonk, se pa chanje n chanje, se pi pre n vin pi pre. 24 43 North State Road 7, Lauderhill. Telefòn, 754 206 47 48. Pandan n ap pale pale de pwoblèm peyi, pwoblèm Ayiti an, fò m lese w konnen ke mwen menm Jean Claude Vivens, mwen ekri yon mizik ki rele Pwazon, m te fè l pou La Fondation Trankil. Men m te relanse l sou albòm Fawouch la. Mwen relanse mizik lan avèk La Fondation Fawouch, kote ke w ap gen chans tande l a Pòtoprens, sou Radyo Karayib, tout kote ke Radyo Karayib jwe nan mond lan, sou Scoop FM, tout kote Scoop FM jwe nan mond lan, a Pòdepè, sou Radyo Planèt FM, w ap gen chans tande l, epi Jakmèl, sou radyo e Pèp la, nan Jakmèl, w ap gen chans tande mizik sa a ki rele Pwazon. Se yon mizik politik ki pale de sitiyasyon peyi an, kote ladan l mwen di peyi m pa konn fè zam e poutan l chaje zam, peyi m pa konn fè dwòg e poutan l chaje dwòg. W ap gen chans tande mizik sa a, medam, mesye, m envite w tande mizik sa a, ou menm ki an Ayiti, epi ou menm k ap swiv emisyon sa a, al tcheke l nan YouTube. YouTube, pa bliye w ap jwenn mizik lan Pwazon, oke? Pwazon sou paj YouTube mwen an, sou paj Vivens Staff Poze, ou mèt ekri l Pwazon, PWAZON, w ap jwenn mizik lan. Imajine yon kamyon Jakmèl san fren, san limyè. Imajine chofè kamyon sa s on timoun sizan. Tout moun deja konnen s on kamyon k pral tonbe nan falèz wout Jakmèl. Se kamyon sa w monte chak fwa pèdi tan pou rete tande tout fo pwofèt, tout fo pwofesè, tout ak tout fè, malfektè magouyè k ap preche dezinyon, k ap voye jèn mouri anye, anye. Nouvèl jenerasyon, atansyon, soyez vigilants, prekosyon. Se pa tout sa n tande pou n mache repete. Nouvèl jenerasyon, atansyon, soyez vigilants, prekosyon. Se pa tout sa n tande pou nou vire gade. Nouvèl jenerasyon, atansyon, soyez vigilants, prekosyon. Se pa tout sa n tande pou n pran l pou verite. Atoufè, se pwazon. Magouyè, se pwazon. Dwòg dilè, se pwazon. Kidnapè, se pwazon. OEA, se pwazon. Minista, se pwazon. CIA, se pwazon. CC, se pwazon. CC, se pwazon. C, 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 C. This is Trankil. Solo pou yo, solo pou yo. Pa touye moun pou moun, vye frè an mwen. Pa touye moun pou moun, kouzen an mwen. Pa touye moun pou moun, vwazen an mwen. pike, pa boule, pa rache, pa touye, pa pike, pa boule, pa rache, pa touye, pa pike, pa boule, pa rache, pa touye. Pa touye moun pou moun. Pa touye moun pou moun, kouzen an mwen. Pa touye moun pou moun. Pa touye moun pou moun, vwazen an mwen. Pa touye moun pou moun, vye frè an mwen. Pa touye moun pou moun, zanmi an mwen. Pa rache, pa pike, pa touye, pa boule. Pa rache, pa pike, pa touye, pa boule. Pa rache, pa pike, pa touye. Ay, ay, ay. Washington, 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 trankil, tu entendras rèl. Ale di yo, se pa fizi n bezwen. Ale di yo, se zouti nou bezwen. Ale di yo, se pa dwòg nou bezwen. Ale di yo, se angrè nou bezwen. Peyi m pa konn fè zam e poutan chaje zam. Peyi m pa konn fè dwòg e poutan chaje dwòg. Peyi m pa konn fè zam e poutan chaje zam. Ale di yo, ale di yo, ale di yo. Ale di yo, ale di yo, ale di yo. Ale di yo, nou p ap goumen ankò. Ale di yo, nou p ap touye ankò. Ale di yo. Se pwazon. Moun sa yo se pwazon. Medam e mesye, m swete ke w te byen edifye nan edisyon sa. Non pa m se Jean Claude Vivens. Randevou pou yon edisyon similè la semèn pwochèn. Au revoir tout le monde. Ciao, ciao.